gen anpil bagay ki antre an liy de kont ki pa respekte. Pakèt desizyon k ap pran bò kote dirijan se nan machin, se nan lokal lè nèg ap deplase. M panse pakèt ti bagay, pakèt bagay minimòm epi se yo menm kòmsi k ap repete nan match. Tout sa yo, yo koz nou fè yon vye match. E m panse match nul la, nou pa t deplase pou nou fè match nul, nou te vin gen son 3 pwen k ap bon pou nou, bon, nou pèdi 2 ladan l. Kòman w te wè advèsè a? Wi, yo. Se kanmenm se yon bon ekip. Yo elabore, yo jwe. M panse se, m felisite yo. Ou fè yon chanjman trè to wi coach. A toujou konsa man. E chanjman trè to, toujou konsa. Chanjman fèt a nenpòt lè, chanjman fèt nan segonn, chanjman fèt a nenpòt lè. M vle n ap gad jwèt la, fò n gade l byen. Chanjman fèt a nenpòt lè. Ka retire yon nèg nenpòt lè, ou mete l. Chanjman pa di nan ki lè pou fè l. E pwochèn rankont ou se pral fas avèk Cavali de Léogâne. Toujou travay, toujou travay, epi dirijan yo gen bagay fò yo respekte, gen bagay fò yo fè, m panse se konsa menm. Foutbòl pa fèt. Yon pakèt bagay, yon pakèt bagay minimòm pou dirijan regle yo pa regle yo, se bon. Yon seri de desizyon k ap pran, se nan machin y ap pran yo, m panse se lè jwè a rive nan lokal li konnen yo, sa fè tris, oubyen nan vestyè a li konnen yo, sa fè tris. Fò nèg yo jere sa. Si m byen konprann, gen bagay k ap pase o nivo de klèb la ki pa fè plezi. Wi, yon pakèt bagay, yon pakèt bagay, m panse se sèl nan ekip la y ap repete. Coach, nou rate anpil wi. E bon, nou rate, se toujou konsa lè n ap jwe, nou rate wi, men se toujou pou atakan met balon nan filè. Coach.